Ou fè yon manje, ou kite pa m nan men ou bay lòt moun. Mwen ap fè sa. Mwen sèl mwen ap fè l. Woy, gad kòman m ye, m kwè m di w pa kriye. Pa twò. Ou pa bon moun, m pa ka anndan kay avè w, ou fè manje epi ou tann pou m pati ou bay lòt moun li. Non, ou pa t la, men lòt moun nan te pi mal pase w, m oblije ba li l. Sa k fè m mal la, ou grate tout graten ou vide dlo ladan l. Epa, ou t ap manje graten an? Bèt m ye. Epi w di sa. Kòman m t ap manje l la? Enben, si non lòt pwochèn fwa m ap kite graten an pou ou. Pa fè m ni, non, pa fè m ni. Ou mèt prepare w wi, paske m ap fè w peye l. M ap fè w peye l. Sa anndan avè w, ou fè manje. Ou pa fout bon moun non. Fout bon. Enben m di w m ap jere yon bagay. M ap jere sa. Deplase. E pa manman m te di konsa pou pa t rele a? Pa rele kisa? Desann mwen nan figi m. Desann mwen nan figi m. Manman w la e pa menm avè w li ye. Manman w la e pa menm avè w li ye. Men sa m pot pou ou manje wi. Ou fini baz. Ou mèt fè m sa w vle tande.